Jodi a nan ribrik Èske w te konnen, an nou pale de kalsyòm. Èske w te konnen kalsyòm pa sèlman bon pou zo, men li esansyèl pou kè, tansyon, metabolis ak balans mineral nan kò a? Kalsyòm ede veso sangen yo retresi ak detann jan sa nesesè. Li ede chak batman kè fèt nòmalman, li ede san an kowagile lè gen blesi. San ase kalsyòm, fonksyon sa yo ka deregle. Èske w te konnen gen yon relasyon ant kalsyòm, vitamin D ak sik nan san an? Kalsyòm travay ansanm ak vitamin D ki ede kò a absòbe kalsyòm nan. Gen etid ki montre bon nivo kalsyòm ak vitamin D asosye ak pi bon sansiblite ak ensilin, sa ki ka diminye risk sendwòm metabolik paske faktè risk yo kontwole, tankou gwo vant, trigliserid ki wo, bon kolestewòl ki ba, tansyon wo, sik nan san ki wo anvan dejene. Èske w te konnen sipleman kalsyòm mande prekosyon? Kèk rechèch montre sipleman kalsyòm, sitou san vitamin D, ka asosye ak risk pou maladi kè ak veso sangen lakay kèk moun. Se poutèt sa li pi bon pou yon moun jwenn kalsyòm nan manje, sof si doktè konseye sipleman. Kalsyòm pa travay poukont li. Absòpsyon kalsyòm depann de vitamin D, pwoteyin, asid sitrik, kankou nan zoranj, balans ak lòt mineral. Èske w te konnen twòp fosfò, sitou nan manje trete, ka mare ak kalsyòm epi diminye kantite kalsyòm kò a itilize? Manje trete yo chaje ak fosfat. Manje ki souvan gen fosfat ajoute yo se vyann trete, kola ak bwason gazez, bonbon, patisri, melanj krèp, manje rapid, sa yo rele fast food an anglè, repa prepare ak manje frizè. Fosfat sa yo prèske absòbe 100 pousan nan kò a. Epi twòp fosfat ka deregle zo, ogmante tansyon, vin danjere pou moun ki gen pwoblèm ren. Èske w te konnen twòp kafeyin, asid fitik ak asid ozalik ke w jwenn nan epina, lòzèy, patat, pwa, ribab ka diminye absòpsyon kalsyòm? Pa egzanp, se sèlman 5 pousan kalsyòm nan epina kò a jwenn. Konbyen kalsyòm menm nou bezwen? Gason ki gen plis ke 51 an bezwen 1000 a 1200 miligram kalsyòm pa jou. Fanm ki gen plis ke 51 an bezwen 1200 miligram pa jou. Timoun, fanm ansent, fanm k ap bay tete ak fanm menopoz gen bezwen espesyal pa yo. Moun ki anba strès oswa depresyon ka gen dereglaj mineral, sa ki fè siveyans enpòtan. Manje ki rich nan kalsyòm se lèt, yogout, fwomaj, zanmann, legim vèt fonse tankou bwokoli ak chou frize, pwa sèch, soya, avwàn, grenn wowoli, fig frans sèch, abriko sèch, dat, zoranj, somon ak sadin ki gen zo. Kokiy ze yo gen kalsyòm ladan yo, men yo dwe prepare yo ak anpil prekosyon. Èske w te.